Maten an, m ap panse a yon bagay. M ap gade kijan, ou wè kijan nou, gen anpil moun ki kite peyi yo, yo imigre, yo vin Kanada, y al Ozetazini, gen se Brezil y ale. Nou epapiye nan tout peyi prèske sou tè lan, nou menm antanke Ayisyen. E gen anpil timoun, gen anpil moun yo kite peyi yo avèk pitit yo, avèk fanmi yo, yo al enstale yo nan lòt kote. Nou konnen tout bagay sa yo deja. Men pwoblèm ki konn rive, byen ke gen anpil timoun, lè yo vin gran, yo sanse yo regle yon bagay avèk vi yo, yo soti byen, paran yo arive elve timoun yo, pou yo kapab soti de sitwayen responsab. Men gen anpil nan timoun yo tou ki sanse pèdi nan men paran yo. Yo sanse pèdi nan men paran yo nan gran peyi sa yo, lè yo rive nan peyi, nan gran peyi, antre gimè, yo di gran peyi. Pafwa se paske paran yo gen dwa pa t prè, yo pa t byen ekipe pou yo te elve pitit yo nan yon peyi konsa, nan jan de sistèm sa. Kisa w panse de sa? Pandan w ap pale a, gen yon pakèt bagay k ap pase nan tèt mwen sou kesyon sa a. Paske anpil fwa, moun yo kite peyi a, peyi yo, se pou zafè pa bon yo kite peyi yo. Mwen panse ke lè yo ap kite peyi yo, yo kite peyi yo avèk yon bagay nan tèt yo ke kote yo prale a, li 200, 300 fwa pi bon ke kote y ap kite a. Men, pi bon an, nan sans, se sou le plan ekonomik, petèt pou avni pitit lan, pitit yo tou, pou avni timoun yo tou. Pa egzanp, yo konnen ke petèt lè pitit yo fin etidye kote sa yo, lè yo vin gran, y ap gen, y ap ka gen yon karyè, yo kapab gen plis posibilite pou yo travay. Paske anpil fwa moun nan soti nan peyi tankou Ayiti. Yon moun ki soti Ayiti, yon peyi ki toujou gen pwoblèm politik, kote timoun se anba redi pou yon timoun fin pase yon ane lekòl depi sè dènye tan. Lè moun nan gen privilèj pou l vwayaje, li santi yon soulajman pou l ka kite peyi sa pou l ale, bon, nou kapab di se yon paradi ke l prale, yon paradi sou tè a. Anpil fwa, moun yo vwayaje, swa yo fè demach pèsonèl, swa se yon moun ke yo te genyen deja, yon fanmi, yon manm fanmi an ki fè yo rantre, ki ranpli pou rezidans pou yo, pou yo vin viv nan peyi a. Moun yo, anpil fwa, yo pa menm fè twòp rechèch sou sa, paske fanmi yo deja konn ba yo enfòmasyon. Swa ba yo dè enfòmasyon ke yo genyen, anpil enfòmasyon yo, yo gen dwa di w, bon, petèt w ap kapab jwenn travay, w ap kapab mete timoun yo lekòl, w ap jwenn lekòl swa gratis, lekòl piblik. Epi, w ap kapab fè yon chita, w ap gen sekirite, ou pa gen pwoblèm kouran, se jan de bagay sa yo. Men, anpil fwa, moun yo pa fè rechèch pou yo konnen kijan yo pral demele yo avèk timoun yo. Èske kijan timoun yo pral adapte yo nan kilti sa a? E nou konn wè menm gen timoun, timoun nan rive nan peyi etranje, paran, a yon sèten moman, paran pa menm pale lang peyi kote l soti a, l pa pale kreyòl ankò ak timoun nan, se anglè sèlman yo pale. E si timoun yo piti, ou wè timoun, ou byen sezi, ou wè timoun nan se yon ti ayisyen ke l ye, men l pa konn di w de mo kreyòl. Pou moun nan tèlman moun yo kapab di gen yon fòm dinyorans ki Yo kontan. Yo kontan pou yo wè kòmsi pitit yo pa pale kreyòl ankò. Pitit yo se yon glwa pou moun nan ap di pitit mwen se anglè l pale. Yo pa pale kreyòl non timoun yo. Se anglè ke yo pale. M panse ke. Men sa se inyorans ki fè moun nan fè sa. Sa se inyorans. Men, gon pakèt pwoblèm. yon pakèt pwoblèm. Lè timoun nan rive isi, lwa yo diferan de lwa kote yo sòti a. Lè timoun nan lekòl, gen de bagay ke l ap aprann, ke yo pa konn aprann li Ayiti. Lè timoun nan rive isi, lè l kòmanse, si paran an pa twò fòme, li gentan pale anglè, paran an pa pale anglè. Gen kòmsi, kòman yo rele sa? Frekantasyon. Frekantasyon timoun nan. Epi paran yo tou, lè yo rive isit, edikasyon timoun nan, anpil fwa se televizyon k fè l. Paske paran pa gen tan pou timoun nan. Wi, se televizyon k fè edikasyon timoun nan, se lekòl la sèlman, oubyen si se gadri a ki fè edikasyon timoun nan. Paran di konsa, etan done ke l te nan yon peyi swadizan pòv, pa t gen travay, kounye a la, se moman kote l jwenn travay, li jwenn 2 travay, li jwenn 3 travay, l ap fè toulè 3. Li pral nan 3 travay, epi pitit li, li menm, se televizyon, oubyen se yon moun ki gade l pou li, li pa gen tan pou pitit la ankò. Li bliye, kòm se nan yon gran peyi, antre giyimè ke li ye, pou li menm pitit la pa ka pase mal nan yon gran peyi. E sa yo konn vin de chòk pou yo lè yo gade lè timoun nan vin ap prezante de konpòteman dwòl. Defwa timoun yo gentan rantre nan gang, defwa timoun yo gentan ap pran dwòg, yo gen yon seri de bagay louch y ap fè. Se paske yo pa t gentan pran enfòmasyon. Yo pa t gentan konnen nan ki kilti ke y ap vini. Paske yo ap vin nan yon kilti liberal. Yo pa ka, si yo te konn fwete timoun Ayiti, yo pa ka fwete l isit. Paske yon moman, timoun nan kapab rele polis, oubyen li gen dwa rive lekòl li, li di ke paran l te frape l. Konsa tou, moun yo konn rive nan pwen kote ke yo pran timoun yo nan men yo tou. Se paske yo abòde imigrasyon an pa avèk, yo pa abòde l avèk ase enfòmasyon. Donk yo rive, donk jan m te di talè a, yo rive nan nouvo peyi a, men yo pa ekipe. Yo pa ekipe. Men nou konn wè tou de paran ki te kite Ayiti pa egzanp. Yo te kite Ayiti pandan kèlke zane, yo travay, yo voye chèche pitit yo. Men moun nan, pandan tout tan sa ke l te la, pandan tout ane sa yo l te la, li still pa ekipe. Li pa chèche konnen plis de sosyete a, li pa chèche konnen plis de kijan kilti la ye, li pa chèche konnen anyen de, li pa al lekòl pou li enstwi tèt li. Li voye chèche timoun nan, epi timoun nan gen dwa gen menm pwoblèm nan ke yon fanmi ki rantre avèk tout pitit li. Paske moun nan, malgre l te la pandan yon pakèt tan, li pa janm chèche konnen plis. Li jis al travay, tounen lakay, travay jodi a, de twa travay, tounen lakay li, vin dòmi, retounen travay ankò, men l pa janm chèche konnen plis de sosyete ke l ap fè pitit li a vini an. Non, anpil fwa moun yo vin ap eseye aprann konnen se lè gon pwoblèm ki rive. Ou konprann? Anpil fwa li konn vin twò, li deja twò ta. Ou konprann? Li deja twò ta. M panse ke li toujou bon lè w ap demenaje pou al yon lòt kote, ou pran enfòmasyon, ou pran tout enfòmasyon. Menm si w gen moun kote a. Paske dèfwa moun yo pa di. Dèfwa moun yo pa di w ki pwoblèm ki. E ou gen dwa pa konnen tou. Wè. Paske lè yon moun nan peyi etranje, anpil fwa, anpil fwa lè moun nan nan peyi etranje, li pa vle montre pwoblèm yo. Li plis vle montre bon kote peyi kote li al voye kò l la. Paske li pa vle w konnen ke li gen pwoblèm. Li pa vle w konnen li gen pwoblèm ak pitit li tou. Tout bagay sa yo kache. Wi, se vre. Yo gen dwa pa vle moun konnen ki pwoblèm y ap, ki difikilte ke y ap, y ap travèse. Y ap travèse, wi. Wè. E malerezman, Gen anpil moun ki bay plis enpòtans a lajan, a byen materyèl. M panse ke meyè envestisman yon moun ka fè lè w deja gen timoun, se bay timoun nan tan. Bay timoun nan tan. Men se yon bon envestisman ke l ye. Paske machin, kay, tout bagay sa yo, konbyen travay, kòb labank, ou te gen dwa gen. Paske se pi gwo bagay malè k ka rive w, ou gen pakèt kòb labank, ou gen tout mwayen, epi pitit ou pase mal. Epi ou pèdi timoun nan. Ou pèdi timoun nan. Ou konprann? Paske sa, li menm, li nan zye w toutan. Bon, epi se yon echèk li ye tou, paske nòmalman, antanke paran, antanke yon paran, ki pi bon rezilta ke w kapab, kòman m ta ka di sa, ke w ta kapab swete, wi, ki swete genyen, swete genyen, se ke pou pitit ou reyisi. Donk, si w fè tout demenajman sa, ou kite yon peyi paske epi w vini, ou mennen timoun nan nan peyi sa, epi kanmenm ou pa arive sove timoun nan, se yon echèk. Antanke paran, se yon echèk. Alò, lè n ap pale de echèk tou, fòk nou trè klè. Pa egzanp, si pitit ou pa marye, se pa yon echèk li ye, non? Non, non, m ap pale w de... Yeah, si pitit ou pa, si pitit ou pa genyen yon doktora, si pa gen yon diplòm inivèsitè, li gen dwa pa yon echèk. Non, non, m ap pale w de yon timoun ki, bon, ki yon sitwayen k ap viv nan peyi, yon sitwayen onèt, ki ap ganye vi l onètman. Sa, m panse ke sa se tout paran ta renmen, se sa yo ta renmen pou pitit yo. M pa kwè gon paran ki ta renmen wè ke pitit la soti yon delenkan, yon dejwe, yon dwoge, yon vòlè, oubyen. Pa gon paran ki ta renmen sa. M panse ke lè moun ap vwayaje, ou fèt pou pran anpil enfòmasyon pou konnen kijan w prale evolye nan peyi sa. E pou moun ki ap vwayaje a pitit yo, ki gen moun ki ap viv an koup, ki gen timoun, se pou nou fè dè aranjman. Li ta toujou bon pou moun sa yo fè dè aranjman pou omwen gen youn nan, e omwen gen youn ladan yo ki nan kay la, lè timoun yo, avèk timoun yo nan ba, lè yo nan bazaj. Ou wè? Menm lè yo nan teenager yo tou, wi. Li bon pou gon moun k ap veye sou yo. Yeah, li bon pou moun k ap veye sou yo. Gen anpil vis, gen anpil bagay yon seri de timoun fè. Se paske yo pa gen siveyans, wi. Se sa, se sa. Se paske yo pa gen akonpayman. Se pa timoun nan ki gen ki pwoblèm nan. Paske lè timoun yo nan laj sa yo, yo toujou renmen ap fouye, ap fè eksplorasyon, eksplore. Pa egzanp, kounye a avèk entènèt, tout timoun gen telefòn yo nan men yo. Men antanke paran, si w ka, si w ba yon timoun yon telefòn, fò w konn kijan telefòn nan fonksyone. Fò w konn kijan, avan w bay, se ou k achte l pou li. Avan w ba li, fòk ou mete de bagay sou li, si w kapab mete de pwoteksyon pou l pa al sou nenpòt sit entènèt, pou l pa al gade nenpòt bagay. Epi paran tou gen dwa mande timoun nan telefòn nan pou l wè kisa k ap pase sou telefòn nan. Yeah, li gen dwa mande timoun nan telefòn nan pou l wè kisa k ap pase. Epi timoun nan tou, pou moun ki genyen timoun ki nan teenager, ki nan bazaj, adolesan yo, ou gen dwa gen yon lè pou timoun nan gen telefòn nan, ou gen yon lè pou l bay li, pou li, apati de 9 è di swa, pa egzanp, avan y al dòmi, tout telefòn tounen a bay paran, epi yo kenbe yon kote, timoun nan pa bezwen pase nwit li sou telefòn, sou entènèt, oubyen l ap pale a zanmi sou Facebook, tout jan de bagay konsa. Nou konprann? Men gen de paran, paran si l ap fè nwit, si l ap fè nwit, li pa la. Si papa li menm fòk li dòmi bonè pou l leve bonè, manman ap fè nwit li menm. Yo pa genyen règleman sa yo anndan kay la, kote ke pou timoun nan pote telefòn tounen, pou pa al gad, pou pa rete sou televizyon a yon sètèn è. Timoun sa yo gaye, paran gen dwa la, paran gen dwa la epi yo gaye, gaye tou wi, si pa gen prensip. Se vre, se sa, se vre. Yeah. Wi. Paran gen dwa la, paske dèfwa paran yo rantre tou. Paske, ebyen, sa ki gen dwa rive, Paran an gen dwa la, timoun nan gaye, paske paran an pa konn sistèm nan. Li pa konnen, e jan w t ap di talè a, paran an gen dwa wè lefèt ke timoun nan pa pale kreyòl, ou wè paran an gen dwa, li byen fyè pou l ap di, oh, ou konnen ke, paske lòt jou m ap gade yon tweet, non, yon tweet, yon paran ki, alò se yon blan k ap pale kreyòl. Epi nan, non se pa t yon tweet, se te sou Instagram. Epi blan ap pale kreyòl, epi mwen wè yon moun ki ekri, oh, ou konnen blan an pale pi byen pase pitit mwen, pase pitit mwen yo. Alò, lè moun nan di sa, mwen di, a, se paske moun nan li menm pou kont pa l, li pa konprann sa l di a. Paske kòman w fè ayisyèn, pitit ou, se pitit ayisyen ke yo ye, epi se kòmsi se yon fyète pou ou ke blan an pale pi byen ke pitit ou. Kidonk, sa vle di ke gon kote ke gon travay ki pa fèt, gon bagay ki pa mache. E, donk, mwen panse ke, donk, kisa w ta di moun yo la kounye a? Yon paran, pa egzanp, ki retwouve l nan sitiyasyon konsa. Paske se dès le départ pou ba yo gentan, pou gentan pran kab ou, pou gentan konn kijan w ap leve pitit ou nan peyi sa yo. Paske yon moman w ka gade w wè timoun nan gaye nan men w. Wi, gen de ka ki sanse prèske pèdi. Paske sa depan de ki laj timoun yo genyen. Si moun ap koute bagay sa la. Epi bon, ou gon timoun ki gentan pèdi lanmou w. Se eseye pou w ap eseye, kon si yo di a, eseye sove les meubles. W ap eseye sove les meubles. Paske, gon laj timoun nan rive, li gentan kwochi. Paske moun yo tou gon mòd, yo kite, se kòmsi gon seri de bagay, yo pa pran yo an konsiderasyon antanke paran timoun nan. Yo kite ke se lekòl avèk legliz ki pou fè edikasyon timoun yo. Se, e gon pakèt moun se erè sa ke yo fè. Pou yo menm se legliz ki pral fè oubyen lekòl ki pral fè edikasyon timoun yo. Men lekòl isi, okontrè, bon, y ap fè edikasyon yo pou ou vrèman, men se pou konn, epi fò w konnen kisa ke y ap aprann pitit ou. Fò w konnen. Wi, paske, e fò, e sa k fè ke fòk ou pale avèk pitit ou tou, pou w konn kisa l ap aprann lekòl lan. M panse ke moun k ap vwayaje, fòk yo reziyen yo. Fòk yo reziyen yo pou yo fè de sakrifis. Fò fè de sakrifis. Paske afè leve timoun nan peyi sa yo, pa gen jwèt ladan yo. Wè, lè w ap vwayaje, fò w pran enfòmasyon pou konnen peyi a, pou konnen ki bò ou vle viv tou nan peyi yo. Paske gen de kote ou ka leve yon timoun pi byen ke yon lòt tou. Ou konprann? Si se nan yon grand vil ou ye, bon, m konnen nan grand vil yo, li pli fasil pou jwenn travay. Pou moun k ap chèche travay, depandan de sa w fè, de sa w konn fè. Nan ki domèn w ap chèche travay la. Gen de kote li ka pi fasil pou w jwenn travay nan grand vil. Men fò w konnen tou, ki sakrifis ou pral fè pou pitit ou yo tou. Pou se pa timoun yo sakrifye. Pou se pa timoun yo sakrifye. Anpil fwa, anpil fwa. Paske se sa l ye, lè w kite timoun nan pou timoun nan pèdi konsa, se sakrifye w sakrifye l. Yeah, ou sakrifye li pou yon karyè, ou sakrifye li pou byen materyèl, oubyen pou eseye, kòman yo rele bagay sa, pou eseye nan konpetisyon, paske moun, anpil fwa nan lè moun nan vin nan peyi etranje, l nan konpetisyon a yon lòt moun, paske swa entèl gen tèl kay, gen tèl mèb, gen tèl machin, tèl machin, fòk mwen fè menm jan, pou yo wè ke m pa t vin isi pou granmesi, men bliye timoun yo, men pa bliye timoun yo. Nan tout sa n ap fè, li toujou bon pou gen sa w bezwen genyen yo, men eseye fè yo yon fason pou enkli timoun yo ladan yo, pou timoun yo pa pase kòm de sakrifis, jan w sot di a. Se sa m panse. N ap fèmen la, epi n ap mande moun yo pou yo kapab abòne sou chanèl la, Mon Foyer Ma Communauté. Paske sa enpòtan anpil pou nou kapab pran swen timoun yo. Men gen de laj yo rive, nou gen dwa pa ka fè gran choz ankò. Se lè yo lan bazaj, plizoumwen, lè yo lan adolesans yo, nou kapab, bon, gen de fwa lè yo konn rive lan yon sèten aj tou, majè tou, se lè sa yo konn aprann koute tou. Wi, sa se. Yo fin fè eksperyans, yo vin wè kote yo echwe, kote yo dezobeyi, kote ke yo te fè paran yo lapenn, epi yo kòmanse reprann yo pou yo konprann. Alò, kenbe la, e m panse ke. Nou ta renmen konn sa moun yo panse tou, hein? Wi, wi, yo gen dwa di nou sa yo panse anba videyo a sou YouTube. Abòne a chanèl la. Epi n ap rete an kontak. De tanzantan, n ap fè ti videyo konsa lè n sòti pou nou kapab pataje avèk zanmi yo. Se sa, ok. A bientôt. Dakò.